Zetwal yo cho, yo cho anpil. Zetwal sistèm solè nou an, Solèy la, cho anpil tou. Nou konn sa deja, dayè li fè chalè. Men, kòman nou fè gen prèv de kantite chalè ke lòt zetwal yo ka bay alòske yo lwen anpil? Konnen tanperati sifas zetwal yo itil anpil anpil. Astwonòm yo te dekouvri yon dyagram kote chak zetwal te gen liminozite li parapò ak tanperati li ki reprezante. Se konsa donk, astwonòm yo rive jwenn modèl pou yo dekri aktivite ak evolisyon zetwal yo. Ann pale yon ti kras sou tanperati sifas zetwal yo, sou ki jan astwonòm yo rive konn tanperati sa yo. Yo konn mete tanperati sa yo tou sou dyagram mwen fèk di nou an. Bon, ann antre nan kèk detay pou n ka pi byen konprann. Koulè yon zetwal ka ba w enfòmasyon sou tanperati ki anwo li, kidonk sou sifas li. Pou w pi byen konprann, fòk ou konnen ke zetwal yo nan syèl la pa gen menm koulè. Men lè w ap gade yo san teleskòp, ou ka remake sa, menm si je w pa ase pwisan pou w wè tout detay. Kidonk, avèk yon ti teleskòp, ou ka wè tout bann varyete koulè yo genyen, tankou wouj, oranj, jòn, blan, ble pal. Koulè yo ban nou enfòmasyon sou tanperati sifas yo, e se gras a yon konsèp fizik yo rele koub kò nwa astwonòm yo fè rapwochman koulè ak tanperati. Solèy nou an tou respekte prensip kò nwa sa a tou, e nou konprann tanperati sifas li konsa tou. Nan koub kò nwa sa yo, nou ka jwenn enfòmasyon sou entansite limyè zetwal yo e tou sou ki bò koub la pi wo nan grafik kò nwa a, sa vle di nan ki zòn nan longè donn nan limyè a pi plis. Pa egzanp, si se yon zetwal ki cho anpil, koub kò nwa ki reprezante l gen pati ki pi wo a nan zòn longè donn ki kout yo, kidonk zetwal la parèt ble. Konsa tou, si zetwal la pa cho anpil, pati ki pi wo nan koub kò nwa li a parèt nan rejyon gwo longè donn yo, kidonk zetwal la wouj. Finalman, yon zetwal ki pa ni twò cho ni twò frèt tankou Solèy nou an, maksimòm wotè nan koub kò nwa li twouve li nan mitan pati vizib spèk elektwomanyetik la. Kidonk, pou yon astwonòm ka konnen tanperati yon zetwal, fòk li jwenn koub kò nwa ki koresponn ak zetwal sa a. Pou fè sa, yo itilize yon teknik yo rele fotometri kote yo sèvi ak yon seri de filt ki gen yo chak yon koulè diferan. Koulè filt ki bay limyè ki gen plis entansite a koresponn ak tanperati sifas zetwal la. Se konsa yo fè avan menm limyè a ta rive nan kamera CCD pou yo stoke ak analize zetwal la ak tout enfòmasyon li pote. Pa egzanp, si yon zetwal ta gen sifas li ki cho anpil, ann di 10 000 degre Kelvin konsa, entansite li t ap parèt pi fò si nou gade li ak yon filt iltravyolè. Zetwal Regulus nan konstelasyon Lyon, se konsa li ye. Alòske si zetwal la te pi frèt, tankou 3000 degre Kelvin konsa, entansite limyè ki pi fò a t ap parèt nan yon filt wouj e menm enfrawouj. Zetwal Betelgeuse ak Aldebaran se nan kategori sa a yo ye. Prensip koub kò nwa pèmèt nou konprann tanperati sifas zetwal. Pa bliye, se sifas nou di w wi, se pa anndan zetwal la kote se reyaksyon nikleyè ki nesesite dè milyon de degre Kelvin. M ta bliye di nou, tout kò, ke l te vivan ou pa, emèt reyon elektwomayetik. Kidonk, chak gen yon koub kò nwa nou. Kò moun tou, se yon kò nwa, e maksimòm tanperati li nan enfrawouj se 300 degre Kelvin. Pou etidye tanperati sifas zetwal gen lòt teknik tou, tankou spektwoskopi, ki itil tou pou etabli grafik evolisyon stelè, jan nou te di l okòmansman. Men, n a pale de sa yon lòt lè. N a pale de spektwoskopi yon lòt lè. Annatandan, abòne w a chèn nou an e pa bliye klike sou ti klòch la pou w konnen alè lè yon lòt nimewo ap sòti. Non pa m se Kaptenn Astro. Mèsi e abyento!